Bonswa, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske nou byen? M konnen nou tout byen nan non Jezi. E m ap tou pwofite di tout moun ki deja abòne ak chanèl la yon gwo, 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 gwo tonton mèsi. E tout moun ki poko fè sa, kontinye fè sa pou nou. Pataje l avèk zanmi w. Konye peze subscribe bouton an, bouton ki make subscribe la, peze l kounye a la menm. Fè sa pou nou, nou youn ede lòt. Nou youn sipòte lòt, ede lòt avanse. E konsa, w ap wè kijan ke chanèl ou ap grandi, n ap grandi ansanm, n ap grandi. Jodi a m pote yon ti story pou nou avèk kèk ti konsèy ki baze sou koup la. Pou m kòmanse story a, men kijan story a ye. Te gen yon jènjan ki gen madanm. Menm jènjan sa menm, li gen yon lòt zanmi l ki gen madanm li tou. Sa vle di 2 koup. Yo chak rete nan menm apatman. Ou konprann sa m di w lan? Yon jou konsa ke madanm youn nan mesye yo ap fè manje. Lè manje a fin fèt, mesye an te chita l ap gade match. Kounye a la, madanm nan parèt, li di, Cheri, manje a fin fèt wi. Tout moun fin manje, ou konprann? Men li menm li chita l al gade match, li pa ede fi a fè anyen. Kounye a fi a di konsa, èske w ka al lave veso yo pou mwen? Wou, misye santi l vèkse, li tèlman vèkse, li santi l vèkse. Li mande fi a èske se li menm pou ki vin fè travay fi an pou li. Li di konsa sa se tach fi an. Epi, li tèlman fache, te gen lòt vwazen an, ki se lòt zanmi an, ki rete nan lòt apatman lòt bò a. Li tèlman fache, li di, manzè vin gate san m la menm, m pa ka rete, m p ap gade match la isit la ankò, m ap kite kay la pou ou, m pral gade l kote zanmi m nan, paske se pa mwen menm ki pral vin fè travay ou pou ou. Sa se tach ou menm. Epi vrèman li leve, li ale nan lòt apatman kote ke lòt zanmi l lan ye an. Lòt zanmi an t ap gade match lan tou, kounye a li bay zanmi an lanmen, li salye l, bay sa yo, yo kòmanse gade match ansanm. Men madanm lòt mesye a menm ki fin fè manje tou, ok, li sèvi mari l manje, li sèvi, li mande lòt la èske li p ap manje tou, lòt la menm di non li ja fin manje lakay li deja, se match la li vin gade. Ok, mari an ap manje, lè mari an fin manje, kounye a la madanm nan menm li parèt, li di cheri, ban m pran asyèt la pou ou, m pral lave l, epi enjoy tèt nou, kontinye gade match lan. Kounye a la mesye an menm, li di non cheri, m p ap kite w al lave veso yo. M deja konnen w gentan kanpe vin fè manje, men m p ap kite w al lave veso yo pou kont ou. Bagay sa yo. M ap fè sa pou ou. Epi, lòt mesye a menm, li tande mesye an fè sa, paske sa sot pase lakay li, li wè kòman ke li, mesye sa reyaji ansanm avèk madanm li, li yon ti jan etone. Kounye a, li fè konsa. Kounye a la, li twouve sa dwòl pou mesye an, se li menm ki pral lave veso pou madanm nan. Kounye a la, mesye an, kounye a lòt mesye an di konsa, Eskize m wi, mwen pral, m gen kèk biznis pou m al regle. M ap vin jwenn nou talè. Kounye a mesye an al lave veso yo vrèman, mesye an retounen. Kounye a la, lòt mesye an menm, li poze mesye an kesyon. Li di, apa se ou k sot lave veso pou madanm ou? Kounye a li di, e talè a la, mwen menm, e pou sa m vini la menm wi, paske madanm mwen di m pa lave veso pou li, mwen menm m pa lave, m pa fè bagay konsa, sa se tach fanm li ye, e pa mwen ki pral kanpe al lave veso pou fi. Mesye a di, ban m di w yon ti bagay. Ou marye ak madanm ou, ou renmen madanm ou. Se konsa tou, menm jan ou renmen madanm ou an, ou sipoze ede li. Youn gen lòt. Ou konprann mwen? We have each other's back. Se konsa, len ede lòt. Kouraj lòt la, se konsa lòt la ap santi li menm yon ti jan soulaje. Ou konprann mwen? Li sot kanpe, li fè tout efò sa yo pou li fè manje an, men poukisa m pa ka al ede li? Se madanm mwen li ye, sa pa anyen, sa se devwa pa m pou m ede madanm mwen. Misye di, waw, ou konnen jodi a m pran yon bon leson, m pran yon leson. Paske mwen, m pa t ap fè, m pa t ap gen nan tèt mwen pou m ede fi an, paske li twouve sa se tach fanm li ye. Mesye an di non, li pa konsa, se youn ede lòt. We have each other's back. Len ede lòt. Konprann mwen? Kounye a li di m mèsi anpil, paske jodi a m aprann yon bon leson. Kounye a la m ap tounen lakay mwen, m pral wè kijan m ka fè madanm mwen plezi. Lè l tounen lakay li kounye a, madanm nan ki te rantre nan chanm nan, li tande yon pakèt bri nan salon an, epi li di, kiyès sa k nan salon an? Kounye a lè l gade nan kitchin nan, lè l gade li wè se mari l lan ki ap lave veso yo nan kitchin nan. Epi madanm nan fè yon ti souri, epi li wè vrèman ke mesye an vin ede l lave l, sa fè l plezi, sa fè l plezi. Men konsèy mwen pou koup yo ki deyò, lè ou wè yon moun, lè w ap viv avèk yon moun, ou vle relasyon nou toujou gen plis, kòman m ta di, plis fòs, plis power. Fò ke youn ede lòt. Piga w gade tankou w ap di, sa pa travay mwen, m p ap fè li, sa se travay pa w, m p ap fè li. Mwen, m sonje, m te gen yon relasyon ki te konsa. Ou konprann mwen? Moun yo fin marye, se chak maten youn kouri leve granm bonè, lòt la kouri, ou wè yo toulède ap kouri leve pou wè kiyès ki ap leve avan, sa di lòt la ki leve avan, se li menm menm pou ki ranje kabann nan. Si sa fin manje la, li lage asyèt la nan senk lan, li p ap lave l. Ou konprann mwen? Y ap viv chen manje chen. Li pa bon konsa. E relasyon sa te arive kraze. So nou tout ki gen koup nou deyò an, se youn ede lòt, pa gade bagay yo chen manje chen, se youn ede lòt, li sipoze konnen kisa ke w ap fè si w a 40 lan, li sipoze konnen kisa w ap mennen lè w nan lari an, li sipoze konnen everywhere you go, ou konprann mwen? Se konsa yon koup kapab grandi. Se te konsèy mwen jodi a pou tout moun ki an koup, ke nou marye, ke nou pa marye, men pran ti leson sa pou lè nou vin marye demen si Dye ve, pou l kapab ede nou. Merci beaucoup. Kontinye abòne ak chanèl la, se te Cassandra. Mwen renmen nou anpil epi mèsi, mèsi, mèsi avèk tout moun ki deja abòne. E lòt moun ki poko abòne yo, please fè sa kounye la, peze notification bell la pou nou ka jwenn plis videyo soon. See you soon, bye bye. Avèk dlo nan je.